Yeah, we good. Go ahead. Good? Yeah, we good. All right, yeah, yeah, so live. Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Mezanmi, nou nan Spring, Connecticut Spring Fest. Nou gen atis Roody Boubòy avè nou aswè a. Roody, kòman w santi w nan Connecticut pati sa? Ah, kontwòl fredi a rèd, ou konn Ou konn Connecticut e konnen peyi fredi. Oh, so, mwen la, yè m te Philadelphia, and jodi a Connecticut pou m vini nan festival la pou m fè yon bèl bagay, men. So, mwen moun yo gentan la, so, m ap pare m la, bon, djab enstale, nou pral frape la rèd. Mèsi, mèsi. Nou apresye sa, men. Roody, ta renmen w di nou konsa, kisa w prepare espesyal pou festival sa aswè a? Bon, sa m prepare a, li pral fèt la, and m te espere jwe full band la, men se pa sa kontra a te ye. Wi, wi, wi. So, jiska 1 è de tan de sa la, nou t ap eseye negosye pou wè si n a jwenn yon bon antant pou full band la. Ok. Men pwomotè a te egzije pou m jwe avèk DJ, men malgre sa, m vin avèk gitaris mwen an ki ap akonpaye m. Ok. So, n ap fè bagay yo nan mezi ke yo ba nou kòb la pou fèt la. Mèsi anpil. Sa kliyan mande a, li m ap ba li. Ebyen, konsa ye. Nou pa peye, nou pa peye vyann nan pi chè pase sos la. Wi, men sa. Nou se gril la, se gril la. Plis, di nou ki Green Light se gwoup ki pwomose sa. Ta renmen w di nou kòman se Green Light. Green Light, ou konn sa l ye deja, w ap sipòte kilti lakay, w ap sipòte atis ou yo. So Green Light, e ou bay limyè pou moun yo pase. So e ou bay atis pase, bon bagay, Green Light li ye. That's right. Pasaj oblije, non.